Se Gazzman Couleur. Ou wè depi w poko pase nan cho sa, ou pa alamòd. BCU Serge Bernex, Ti Serge Gogo alamòd, Ti Serge Gogogo alamòd. Giyotin toujou alamòd. Kadiko! Gon bagay ke Kai banm la nan mizik sa. M pa panse ke mwen menm kòm animatè m ka kite sa pase pou ke m pa fè limyè sou li. M ap koute Kai k ap jwe mizik sa, k ap jwe Kriminèl. M p ap ba w manti, Jean Raymond, misye te on top jou sa. Misye te au mieux de sa forme. Poukisa? Paske djaz la t ap byen sonnen. Men, lè Richard Cavé pran on koral sou òdinatè li mete, epi li vin fè moun ap koute l an live, m panse ke sa se aksyon parese. Epi se jwe avèk moun tou. M pa ka deplase pou m al gade yon djaz k ap jwe live, epi pou yon nèg anrejistre koral ou sou òdinatè, epi ou vini la, ou vin ap fè yon koral chante sou òdinatè. Sa se fake. Yo, Richard Cavé, sa pa bon. Richard Cavé, sa pa bon, sa just fake, man. Ou bay yon koral, ou mete yon mikwo devan El Chapo, pyanis lan, ou mete yon mikwo devan gitaris lan, Koral la ap fèt nèg yo pap chante. Se yo ou ba yo chante, ou met mikwo pou chante. Koral la ap fèt, yo pap chante, epi moun nan bal la, moun ap swiv ou, e y ap pran ou live, kòmsi ou pran moun pou makak la. Mesye, m ap di nou, nou pa ka fè konpa sa. M bat bravo pou ou kòm jèn gason Richard Cavé. Talè a la ou wè jan m sot ap fè elòj mizik lan, m di ke lè m vin, afòs ke m ap tande mizik la, m ap aprann li, m santi se yon bèl travay ke w fè. Men la a, nenpòt nèg nan biznis lan k ap vin bay moun ti travay parese sa yo, nou p ap ka konsome yo. It's not fair, man! Non, non, la a Richard Cavé ou enève m. Ou wè, m ap koute live la, se yon bèl bagay, nou byen travay live la. Men mesye, afè nou anrejistre koral nou pou nou vin bay moun koute an live la, sa se aksyon mizisyen ki parese. W ap peye moun pou fè koral pou ou. Si mesye ki nan djaz la pa ka fè koral, Richard Cavé w ap fè menm jan Nu Look fè l, yo peye 2 medam, Klass fè l, yo peye 2 medam vin fè koral pou yo, w ap peye moun vin fè koral pou ou. Afè w ap anrejistre koral nan stidyo pou vin fè jwe nan prestasyon live, m pa panse ke mwen menm sa Gogogo alamòd, m ap pran sa a nan men w Richard Cavé. Wè, mwen felisite w pou fason ou jwe live la. Anpil gwouv, m pral fè moun yo koute l. Mwen felisite w pou mizik lan, sèlman videyo a ke jiskaprezan m poko janm ka konprann. Men, afè w ap vin ban m koral anrejistre, yon bèl koral vre, w ap, men se la m ap, ki la m al teni kont de sa? M ap gade live la, epi m tande yon koral, m di, kèt! Kay pa manke gen yon bèl koral, papa! Epi se rete m rete, m tande koral ap jwe, nèg ki gen mikwo devan yo pou fè kè pou djaz la, tande wi, yo p ap chante epi koral ap jwe. Ou pran moun pou makak, brother. Yo, Richard Cavé, ou pran moun pou makak. E m ba w garanti, mwen pa makak. Bon, si w pran moun pou makak, mwen pa makak, m p ap pran sa nan men w, w ap peye moun pou fè koral pou ou, Richard Cavé, sa pa bon. Sa pa bon Richard Cavé, Kay, w ap peye moun pou fè koral pou ou si w gen feblès la, si gen moun ki pa ka fè l pou ou, men afè anrejistre koral anndan stidyo pou vin bay moun nan la, m p ap ba w manti, ti blòdè pa makak, e nou p ap janm makak.